telefòn nèg li. M gen 2 telefòn, nan ki telefòn, tou 2 telefòn yo gen WhatsApp. Yon WhatsApp se pou biznis, yonn se prive. Nan ki nimewo m rele Richard? Ban m yon screenshot. Ban m yon screenshot ou menm avèk Richard mari w ki konn di hi, ki konn ap pale. Voye l ban m. Ou te di l di Natacha si l pa kite w repo ap bay. Depi w bay li nan yonn nan moun ki pi rayi moman n yo. Bay li nan fanm pale weekly news. Epi lè fini m fout ou 1000 dola. Eske sa w fè a ka fè m, ka enpeche m pale a Richard? Non. Pou enfòmasyon w, mwen a Richard nou pa pale. Ah, ou sezi la wi. Ou sezi. Nou pa pale. Men akoz de sa w fè a, bon m pral pale avè l pi souvan, m mande l kòman l ye. Paske m pa janm lèdmi ex. Ex pa janm lèdmi m. Lòtrejou live la, lè m te rele Richard, w te tande m ap pale a Richard, se sa k fè w pran sa kòm les bagay pou vin fè Donald tande. Donald konn madanm li. Donald son mizisyen ki fè le tour du monde. Li konn boubouz, li konn chacha, li konn fanm pou l viv. Guess what, e pa mwen ki t ap jwenn bag la. Li konn madanm sa, fanm sa. Li konnen l. Epi tout zanmi ki konnen m fè Donald konnen kiyès ki fanm sa. M ap salye 1500, prèske 1600 moun anba live la. Bann mechan. Nou ta renmen gen gè. Bon si m gen malè gon ti 100, on ti 100 boubouz m vann, si m te menm gon ti 100 konsa, pa gen dlo k pou lave m la. Men m pi fò pase w, etanke jounalis m poze w kesyon, ki nimewo telefòn mari w? Mari w vin pale pou li ak ki nimewo l? Mete w live tout moun yo ta val pran zen ou fè moun yo vin nan zen m pou m fè tande ou menm ke m ap dezapwouve kòm sanzavèz vye bagay. Ou sezi! Ban m nimewo m konn rele l la. Depi w ban m pa ban m 7 86 277 78 14 non, li nan tout raje. Ban m nimewo m konn rele a. Banm nimewo m rele Richard epi voye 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 prèv ou. Mechan. Bann anraje fyèl pete. Bann ingénieur du mal. Nap mouri mal. Mwen menm se Bondye m konnen. Men m gen anpil moun ke m ede kap tande m.